la Kyèbra, m gon tonton m ki gon bato, e 6 kawotchou l pran wi. Pa konprann. Kòman kòman sa? Tou dènyèman pandan l sou lanmè a, gen yon grenn klou ki antre nan youn nan kawotchou. Bon isit m pè nèg. Eske n wè koze? Kòman l fè ale sou 5 yo? Kote w sot bwè la Kyèbra? Se tou gon kawotchoumann sou lanmè a wi. Oo! Ebyen frè m, ou konnen mwen, m se nèg andeyò, nèg Latibonit. Ou konn sa Latibonit pwodui plis? Diri, diri. Ebyen frè m, papa m gon jaden diri nan Jeli. Nèg isi. Se pa ou wè nèg isi. Manman. Pandan se tan w ap di sa. Wè nan fanmi kote m soti a, sa dwòl amò. Nan ki sans m di w li dwòl la? Si fanmi an konstitiye de 100 moun, w ap jwenn yon sèl grenn ki levanjil. Apre sa, tout rès 99 yo, se bòkò, manbo. Rès yo tèlman frajil, yo fè kabrit rele. Mechanste, sa k pase? Manti! Kòman manti a? Fò m di w manti. E ou menm, e pa manti w bay tou? Manti m bay. Wi. Fò m di w manti. Oh! Oh! Ah, sa n gen la mesye, hein? M tande e manti, e manti, sa k gen la, hein? Mizè k ap bay manti konsa, e frè? Non, dekoub la, Kyèbra k ap benyen m a manti la, wi. Oh! Bon, nou jenn timoun epi n ap bay manti. E kisa w di misye ki fè l konnen e manti, hein? M di misye, papa m gon jaden diri nan jenou l. Sa l di w la e sa, hein? Manti, manti. E ou menm kisa w te di l? M di w e w ap di manti. Mwen m di Kyèbra konsa, fanmi m tèlman frajil, si fanmi an konstitiye de 100 moun, on sèl grenn ki levanjil, 99 pousan e bòkò manbo, yo tèlman frajil, yo fè kabrit rele. Mechanste, sa k pase? Wi, sa l di w la e verite wi. Ou wè mwen menm mesye? Nou konnen Dekoub la deja, li renmen fri. E pa vre? Wi. Alèz. Ah, e sa m vle di nou. Ou wè la mesye? Nou konn fri prefere m? Non, nou konnen e ou pral di nou. Hey! Ou wè fri prefere m mesye? Li pa lòt, se ze. Manman. E de chantè pale.